Tout bagay nan lavi a, fò w kwè l pou w fè l pou w wè l. Fò m netwaye gòj la pou sa k pral sòti ladan l lan. M gen yon mesaj ki vo plis ke yon milyon dola pou tout mesye ki poko marye yo. Jèn gason, bagay, sesi, sela, sela. Donk, m oblije netwaye gòj la paske bagay sa yo se yon pakèt afè. Se yon pakèt afè. Ok? M p ap fè nou pase plis mizè, m pral lage l. Men m p ap eksplike l nèt non poukisa m di sa. M ap eksplike nou yon ti kal. Ok? E si nou abone a chanèl mwen an, m pral aprann nou poukisa pou n pa fè l. Mesaj yon milyon dola. Pa marye! Pa marye! Pa marye, pa marye! Maryaj fini! Pa marye! Poutèt kisa? Paske medam yo sou pwoblèm. Medam yo se yon pwoblèm sèjousi. Fanm modèn nan se yon zenglendo. Ou konprann? Ti medam, jèn ti medam alèkile yo, ki pare, ki nòmalman ta sipoze pare pou marye a, yo pa gen anyen pou yo ofri. Anyen pou yo ofri yon nèg, yon nèg serye. Serye. Ok? E wi, paske sèjousi, medam yo se sou plan yo ye. Sou plan. Yo konnen ke yo pa gen anyen pou yo ofri. Ou konprann? E si w gen kòb, li pi mal pou ou. Paske tout tan ke w fè nan vi w la, e w ap travay, w ap met valè sou ou, ou konprann? Ou met yon pakèt kòb sou kote, ou gen yon biznis k ap mache, ou gen kay ou, ou gen machin ou, ou gen lajan labank, ou gen lajan envesti. Alèkile, alèkile, fanm pa, yo pa renmen w pou ou, yo renmen w pou sa w genyen. Ok? Donk, si se moun pòv ou vle bay, ou vle fè kado, pa gen pwoblèm, ou mèt marye. Men, a 80 pousan garanti ke w pral divòse. E si w ap viv nan yon peyi kankou Lèzetazini, Lewòp, peyi swadizan evolye yo, tout bagay kont gason an. Yo kont ou. Yo, tout bagay pa pou ou. Lajistis pa pou ou. Lapolis pa pou ou. Pa gen anyen k pou ou. Anyen. Ok? Donk, on nèg ki gen tèt li sou zepòl li, k ap fonksyone nòmalman, un homme de valeur, ou pa gen anyen pou pèdi nan maryaj. Epi li fasil, wi. Li fasil pou teste medam yo. E lè w ap fè bagay serye avèk on fanm, dènye tès pou ba li a, dènye, wi, dènye, li pa ka premye. Dènye tès pou fè a, anvan nou pale, anvan w met ajenou, ou mande l an maryaj, parèt avèk on papye avoka w ki di kontra prenipsyal. Prenipsyal, m pa menm ka di l byen, bouch mwen oblije. Ou konprann? Kontra prenipsyal. Sa vle di ke ou pral fè yon kontra kote ke ou pral mande avoka w la fè kontra a pou ke si tout fwa fanm nan se dèyè lajan w li ye sèlman, pou l pa jwenn anyen. Si fanm nan fè wondonmon, si l pale, l di, oh, c'est parce que tu ne m'aimes plus, c'est parce que tu ne m'aimes pas. Oh, ouais. Nenpòt kisa l di w pou kontra sa a, sèke se dèyè lajan w li ye, li te dèyè yon lòt bagay. Li pa renmen w. Paske yon fanm ki renmen yon nèg, ke se kontra, ke se nenpòt kisa, l ap siyen l san pwoblèm, paske fanm nan renmen w avèk kè l. Ou konprann? Men lè se yon fanm ki dèyè w pou lajan w, Kote plim nan? Kot plim nan? On fanm. On fanm ki dèyè w pou lajan w, gen de bagay l pa vle wè. Papye avèk plim. Ok, se sa m te pote pou nou. E sou YouTube channel sa avèk sou Instagram sa, mwen pwal mete tout kaka chat deyò nèt. Nèt. M pwal ban nou tout may medam yo genyen, epi m pwal bay medam yo tout may mesye yo genyen tou. Paske gon ekip vòlè, vagabon, visye, ou konprann, vanipye deyò a. Yo menm, se pran fanm ki bezwen fè bagay serye epi itilize medam yo. Oubyen gon seri de abizè, ou konprann, on seri de nèg ki panse kòmsi m ta di yo pa ka bat gason parèy yo, donk se fanm yo y ap bat. Nèg sa yo m kont yo. Ou konprann? Yo p ap janm ka vin anfas mwen. Jamè. Ou konprann? Yo gen dan pouri gen fòs sou bannann mi. Ou konprann? E donk, wi, se sa m t ap pote pou nou la. Donk, rete branche, abone nou, kwè l, fè l, wè l cheri. E sa l ye, m vin met tout kaka chat deyò.